M pa ka viv san li. Sèl li menm mwen genyen kòm fanmi. M pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen frè, m pa gen sè, sèl li menm mwen genyen. Silvouplè moun yo, tanpri, libere Lebran pou mwen silvouplè, m pa ka pote chay sa. Chay sa twòp pou mwen. M pa gen èd. Etranje a pa ka fè plis ke sa pou mwen. Li pa gen kòb sa mezanmi. Li pa gen. Se sèl pitit la mwen gen kòm fanmi. Manman m mouri, papa m mouri, frè m mouri nan pwazon. Mwen sèl o mond. Tanpri moun radyo yo silvouplè, entènòt yo, ede m, ede m silvouplè, ede m, ede m pataje. Madam Tenge, mèsi, mèsi paske w ban m opòtinite pou m ka la. Mèsi a tout zanmi k ap pataje pou mwen yo. Mezanmi m pa gen fòs non mezanmi. Si m pèdi pitit la se pa sèlman vi sa k ap pèdi non. M ap pèdi tou wi. M ap pèdi tou. Sèl li wi mwen gen, sèl li mwen gen. Nou konprann, nou konprann doulè. Sèl li, depi 8 an, 9 an mwen pèdi ni manman m ni papa m. M pa janm te gen yon vi fasil. Malgre m te avèk etranje a, m te toujou ap vann manje kwit nan chantye pou m bay pitit mwen manje. Se pa t janm te gen yon bagay ki te fasil paske m pa t pran avèk anyen. Mezanmi, gen pitye pou mwen. Gen pitye pou mwen. Tout manman renmen trete pitit yo byen. Tout manman fè sakrifis. M pa fè demwazèl, m pa jwi demwazèl. A 25 an m fè l. M pran responsablite m. Tanpri, fè m gras, fè m gras. M ap mande nou gras a pitit la. Gras, jiskaprezan m pako gen yon goud. M pako gen yon goud, papa l pa gen yon goud. Dayè si m avèk yon etranje m p ap jwenn prete. Yo gentan konnen se blan n ye, m p ap jwenn prete. 2 ane depi 2020 yo te kidnape papa l jiskaprezan nou pako ka fin peye l. Sa vle di nou pa kapab. Nou pa kapab ditou. Pwobableman se moun k ap fè nou mechanste, fè nou rayisab. Nou pa kapab. Ou wè 2 kidnaping sa yo gen pou wè yo gen koneksyon. Nou pa kapab. Ni kidnaping papa, ni kidnaping 5 me se anivèsè pitit mwen. Yo mete zam nan tèt mwen. 3 jou aprè kidnapin mari m, yo pran nou toulède pou y al tire nou dèyè lopital la. Se yon peyi k ap fè nou wi. Aprè 3 jou li libere, nou gen yon kòb n al dèyè pou nou peye dèt. Nou pa ko vire. Nan ki zòn yo te kidnape nou? Yo te kidnape l pandan l te mennen pitit la lekòl. Toujou nan menm kesyon afè lekòl la? Wi. Non. Se yon pwòch nou k ap bat pou fini ak nou. Sa vle di afè nou abi lontan. Se antouraj nou k ap bat pou fini avè. E nou pa gen kapasite pou n kite peyi a. Si nou te gen kapasite nou t ap fè l deja. Nou pa gen anyen. Tanpri, si yon moun ka ede nou, ede m silvouplè. M pa ta renmen pèdi pitit la. M pa ta renmen pèdi pitit la ditou. Ok. Dakò. Anfen. Guerrier yo siyale nou, di nou ke sa nou sot soulve maten an, si te gen Leta, menm jodi a yo t ap pran responsablite yo, menm jan nan lòt peyi gen tòl, gen yon seri de wout, lè w pase, ou gen yon kòb ou bay pou kapab kenbe wout lan an trè bon eta. Nèg k ap esplwate rivyè nou yo, gravye nou yo, Yo kontribye nan kraze wout yo. Swiv yo pou w wè. Pandan y ap devan w lan epi dlo k ap sot tonbe nan gravye an epi tonbe sou asfat la, ti grenn ki tonbe ladann nan, se li k pral kraze asfat la. Pon kote y ap esplwate a prèske tonbe, pa janm gon moun ki di yo anyen. E si Leta te vijilan, si Leta te responsab, yo t ap fè mesye sa yo bay on frè pou richès peyi a y ap esplwate a, pou te kapab fè antretyen anviwònman yo. Se vrè, yo pale nou nan lokalite Tòbèk, lakay ou, Guerrier, gen PRR, Ferme Leblanc, di gon wout nan zòn nan, nèg k ap esplwate richès sa yo, kraze wout lan, epi yo, lè yo wè ti jèn ap pran wòch mete, yo pase a tout boulin. Yo pa menm mande yo ki mank yo nan peyi. Epi y ap esplwate richès zòn nan. Timoun nan zòn nan, yo sèvi avè yo pou fè esplwatasyon an pou yo, timoun yo pa gen lekòl pou yo ale. Menm yon ti lekòl yo pa gen desans pou yo ta fè nan anviwònman an. Mesye nou mechan anpil mesye nèg sa yo. Malveyan sa yo, sa fè lè m pa ka jwenn yon espas pou m pale a sanzave sa yo, franchman m santi m malad. Ok. N ap retounen sou sijè sa demen. Men moman an rive pou n pale avèk direktè jeneral ONI an ke n fè soufri anpil, en, paske n te gen randevou avè l, sa fè lontan. Bon, l tou fè jounal la avè nou, okontrè, l konprann reyalite a. Malgre lòt okipasyon. Direktè, bonjou.